Depi se bagay bon ou deside pou fè, ènmi an toujou ap kanpe pou l bare w pou pa fè sa w vle fè a. Depi se moun ki vle fè yon bagay bon pou Bondye, ou mèt ranje kò w, w ap jwenn opozisyon ladan li. Si ou vle sèvi, sèvi nan travay Bondye, m ap garanti w, menm lè ke m ta di w konsa ou pa t bizi, lè moman w di wi w ap sèvi, w ap jwenn lòt ofè k ap vini, k ap met sou do pye w pou ka kenbe w bizi. Bon, ou ka fè analiz la, pou ka di konsa, men sa k fè se lè m di wi pou m sèvi yon kote, se lè sa a m okipe. Oubyen tou m ta di konsa, se lè w di wi pou bay nan travay Bondye, se lè sa a machin nan li gon kawoutchou ki eklate. Oubyen tou, non ba, se lè sa m ta di w konsa, ou jwenn yon notis, yo di w konsa ke ou gen 30 jou y ap voye w ale nan travay la. Sa k fè se lè ke w di wi pou yon bagay, sa konn fèt. M pa konn si se mwen menm sa konn rive. Lè w di wi, w ap sèvi Bondye, se lè sa timoun yo, w ap jwenn de nouvèl. Lè w di wi, ou vle rete fidèl a Bondye, se lè sa w ap wè lòt opozisyon. Ebyen maten an, men kisa m vle di w maten an. M vle di w konsa, youn nan bagay ki ka ede w a kontinye ale vè lavan, lè ke ou ka rive pou w ka kontinye wout la, pa gen lòt bagay, se disiplin.